A bebe, ou pa menm bezwen poze m kesyon sa, ou deja wè kiyès mwen ye. Ou konnen san ou, mwen pa ka viv. Ah, ou pa ka viv san mwen vre? Wi, paske mwen renmen w, ou konnen mwen renmen w. Ou pa konnen mwen renmen w? M konn sa, men ou pa konnen nan lavi toujou gen. Mwen konn sa, men m pa ta swete tout bèl pawòl sa yo w ap di m nan, demen si Dye vle, pou vire do ban mwen. Non cheri, m ap ba w love jiska lafen, jiskaske m mouri. M ta swete sa, men. Sèl bagay ki pou separe m avè w cheri, sèl lanmò. M ta swete sa, men afè w ap pale m de afè ex mwen an, sa pa egziste. Moun mwen renmen an, se ou. Ou konn sa. Mwen renmen w cheri. Kòman ou ye la cheri? Yan sa nou gen la ba? Sa nou gen la? Kòman pase jounen an? Hein? Kòman ou ye menm? Sa ou ye? Pale pa manyen mwen la. Dakò cheri, sa ou gen la? M pale avè w. Kòman ou gen pou chanje? Cheri, kilè m te cheri? Cheri. Sa ou gen avè m? Sa m gen avè w? Hein? Di sa m gen avè w. Depi kilè? Cheri. Ah, ok. Paske m pèdi jòb mwen an. Paske m pèdi jòb mwen an, se fòk m pèdi sa yo. Hein? Lavi poko fini non, se jòb la m pèdi. Hein? Jòb la m pèdi cheri, lavi poko fini. Ah, paske m pèdi jòb mwen an, ki fè m pa ka jwenn lanmou, afeksyon ankò, atansyon, ba cheri w ankò, pa vre? Enben, ma manje lanmou, ma manje afeksyon an, pa itil a okenn afè. Ah, fèt bèl jòb mwen pou tout bagay sa yo, tout fòs sa yo. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Lavi a e konsa l ye, m ap kenbe l konsa, m ap fini an pran jan l ye a. Redi an. Se la toujou. Sou la blag. M gate sanm la, papa. Mira, sa w konn konsa? M pa gen anyen non. Mira, ki nan ba Dova. Kiyès se Dova sa? Mennaj ou? Kiyès se Dova? Kòman sa? Sa vle di nou pa janm ankò? Pale de Dova. M pa t gen moun ki te rele Dova non. Non, paske m konnen ou ta Dova, m konnen ou pral eksplike m ke pa avè l ankò. Sa Edova itil mwen? Kòman sa? Li pa itil mwen yon merd. Depi wap pale de Edova. Kisa wap di konsa? An, manje lanmou an chak jou. Afeksyon an se sa? Poko, m manke konprann. Se sa pou mwen klere? Ba bwè m ba sou. Oh, kòman sa? Ebyen banm zen non. Li pèdi djòb. E mwen menm, ou konnen, fòk mwen bèl, fòk mwen manje. Fòk mwen konn bagay yo. Ou konnen kisa bèl ye? Kote Edova byen pwòp epi kite l. Bon lè l te gen djòb la ansanm avè l. Si ke l pèdi djòb li kounya. Li sipoze met tèt ansanm avè l, afwonte l. Èske te gen moun ki te konnen ke kèt, pran tèt ou tande. Pa kite anyen twouble w tande. Pa kite lajan fè w mache ok. Pran tèt ou. Ki bagay de Edova w ap pale m nan? Ou wè sa w di m nan? Pase la, m soti la. M jwenn bon ti dyaspora la cho. Dyaspora menm? Jan w tande a. Ou sispèk moun sa se yon bagay serye l ap vin fè avè w? Oh, li renmen m, li renmen m. Sa k demontre w ke l renmen w? Li renmen m. Li renmen m anpil. Ou wè bonè w avè l? Bon, m di w l renmen m. Si m di w l renmen m, se ke l ap fè tout bagay pou mwen. Berline, konn ki konsèy m te ka ba ou? Wè dyaspora sa, se ke li wè w bèl. Li wè yon bagay ke li wè nan ou, men pa renmen l renmen w. Ou menm ou pa sipoze kouri al lage tèt ou ba li. Moun ki renmen l lan se Edova li ye. Edova li ye? Wi, se Edova li ye. Sou wè la je m gentan fèmen sou li wi. Poutan cheri, poutan cheri pa bon pou ou non. L ap fè m vwayaje, l ap voye kòb ban mwen, l ap fè tout bagay pou mwen. Edova pa ka itil mwen anyen. Edova pa ka fè w vwayaje? Li pa itil mwen anyen. Oh. Poko Bèlin. Wi Bèlin m te konnen an, ki toujou la, m pa kwè. E li ki toujou la. Gade, kòm li toujou di m konsa sou moman an, m pa ka kwè se moun sa non. Pito m ale pou m kite w panse pito, paske m sispèk ke w pa menm renmen ale non. Ah, ou mèt ale vre wi, paske e pa anyen serye w ap di m nan. Ebyen ok, m swete ou tande sa m di w la. Piga pi devan pou w ap rele m pou w ap di m ke m regrèt de konsèy m te ba ou a. Ah, ou mèt ale Katie, ou mèt ale, ou mèt ale. Ebyen ok, fò m chèche je nou douvan kanmenm pou m ale. Ou mèt ale. Dakò. Moun nan vin la, m di m gon dyaspora, pou moun nan kontan avè m, m pral depase, l ap pale m de Edova, Edova. Si Edova te itil mwen yon bagay, m pa ta kite l m al pran dyaspora. M ap mande w konsèy, m tande w ap fè m lamoral.